Kijan w ye? Mwen byen, sèvitè, kòman w ye? Kijan tout bagay ye, anfòm? Nou la, gras a Dye, nou anfòm. M pa wè w menm non. Ah, ou konnen mwen la, m poze dousman. Oh, tèt chaje, tèt chaje. Dimanch nan, sèl dimanch nan m te wè, aprè sa m pa t janm wè w ankò menm non. Mwen te la depi dimanch la, m pa legliz, mwen gen yon grip. Ok, m ta sa m te, tèlman. Depi dimanch pase. Ok, madi a m te legliz la m pa t wè w. Ah, bon. M pa t wè maro, m pa konn sa k pase non, sa k pase non. Nou la, nou la, nou anfòm, ou konnen, yon vye grip k ap panike moun deyò a sèlman. Ok, ou te sot nan repetisyon la? M te soti legliz la, m soti avèk yo. E kijan w ye menm? Mwen la, m anfòm, e ou menm sa w fè menm? Mwen konnen m sot travay ap rive lakay. Madanm, pitit, kòman yo ye? Mwen a Bondye, y ap swiv de nou menm. E sa l ye. M te vrèman, vrèman bezwen w la wi, se Bondye ki voye w mwen la wi. Ah, ok, ou te bezwen m? Wi, m te bezwen w anpil, anpil, anpil. Ah, se pa pou yon byen, pou mal. Wi. On bagay ke m te gen pou m te di w, men m pa konn kijan, m pa vrèman ko vrèman abitye ansanm avè w, m pa konnen si w ap fache. Bon sèvitè, bon se sèl frè nou an pou di w pa vin yon sèl kote nou mache legliz lan pou di w pa, ou pa abitye avè m. Bon, ou konnen, m pa vle di w li pou w fache sèvitè. Non, m p ap fache paske si w gen yon bagay sou kè w, ou pa di m sa, sou mwen ou p ap rive nan sèl nan sè. Paske gen anpil nan nou menm, pafwa nou konn di konsa, ah nou mèt di m p ap fache. Nou konn ap jennen moun nan pou moun nan di nou pawòl moun nan ta gen pou l di nou. Epi lè moun nan fin di nou sa, epi nou fache. Non, mwen m p ap fache. Si w di m yon bagay, se yon sè nou ye. Si w di m yon bagay, m ap asepte sa w di m nan paske m pa konn se pou yon byen, se pou yon mal. Ebyen oke sèvitè, m ap di w sa m ap gen pou m di w. Ou mèt di m, m p ap fache pou sa. Depi w di m li, m pa gen pou m fache. Paske se frè legliz, se frè legliz mwen ke w ye. Si m gen yon bagay mwen bezwen di w, jan w di a vrèman vre, fòk mwen di w li, se pa si se pa sa paske mwen m konn konbyen m gen men m pa konn konbyen tan m rete, si m mouri aswè a la m pa gentan di w. Se pa manti, se pa manti non. M byen kontan tou wi, ou di m wap di m pawòl, m pa gen pwoblèm. Ok m ap di w. Bon sèvitè, kisa k fè bouch ou long konsa? Oh, bouch mwen long sèvitè? Wi sèvitè, tout tan m wè w legliz la men m pa t janm ka di w sa. Bouch ou long anpil, anpil, anpil. Ou wè bouch mwen long? Wi. Mwen m pa wè sa nan sèvitè, ou menm ki di m bouch mwen long oswa ou kwè sa? Mwen menm mwen wè bouch ou long anpil. Oh Bondye. Sèvitè m ap poze yon kesyon, èske ou ka di m an fransè, bouch mwen long an fransè, kouman ou ka di m li? Ah, yon moun ki fini lekòl, k al nan inivèsite, m pa kwè sa m pa ta ka di w an fransè. Non, mwen m pa gen pwoblèm, depi ou ka di m li an fransè, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Ah, yon ti bèl bagay. Comment t'appelles? Comment t'appelles? Wi. Dans négligence la di m bouch mwen long, comment t'appelles? Wi, an fransè, e pa fransè w te di m pou m te di w li? Ok, ok, pa gen pwoblèm, ou gen. Sèvitè, m ap poze yon kesyon tou, e m te gen yon bagay pou m te di w tou, men m te wont pou m te di w li. Èske m mèt di w li? Wi, ou mèt di m, paske mwen m te gen pou m te di w, mwen m di w. M ap di w piga w fache non. Non, m p ap fache. Ou konn sa k fè bouch mwen long konsa? Se paske manman m a papa m te fè m nan lalin wòwòt, se sa k fè bouch mwen long konsa, sèvitè. Kisa? Antoulèka, m p ap rete non, Bondye beni w, sèvitè. Amèn. N ap wè dimanch si Dye vle, tande. Amèn. Ok, n ap wè demen si Dye vle. Telefòn sa m pa konn sa k pase menm. Sa l genyen? Monchè, telefòn sa menm, depi m ak ti ata sou li nèg toujou ap ban m pwoblèm papa. Se li tout tan l ap di telefòn li an gen pwoblèm. La di nèg mesaj pou bon telefòn menm. Se pwoblèm sa misye gen nan li, misye pa vle achte bon telefòn nan. Se pa manti vre menm, misye tout tan l ap di telefòn li gen pwoblèm, telefòn li gen pwoblèm. Achte yon bon telefòn menm. Bon, sa vle di ou menm pandan w ap pale a Josnel, ban m di w pawòl. Mande kot telefòn pa l la. E kot telefòn pa w la? Zafè pa l. Atan sa m pral achte, lè m bezwen w m ap achte yon bon telefòn menm. Se pou fè yon telefòn vann. Gade sa se telefòn. Fè yon telefòn vann tou. Gade sak telefòn nan. Apre fè telefòn vann. Bon, pandan li gen dwa pa fè telefòn nan vann, èske se sa nan èske se yon telefòn li ye? E pandan n ap pale a, ban m ba nou yon pawòl. Ban m di nou yon pawòl. Bon pawòl, yon bagay k ap deranje m anpil menn. Sa l ye? Ou konnen depi m fèt nan vi m menn, m pa janm ka fon ti renmen menn. E sa w genyen menn, sa k fè sa? Monchè m pa konn sa k pase menn, m pa konn sa k pase m papa. Chak fanm rive sou, chak fanm rive menn, ki sa y ap ri m menn? M ap pale bò se yo ap ri m monchè. Mwen pa janm konnen si e nan, mwen pa janm konnen si e nan ou menm erè a ye menn. Monchè, m pa konn si se nan mwen erè a, paske chak fanm m koze, kan m rive epi yo tonbe ri epi yo vire kite m. Ey, m ap di w, m ap di w, gen de lè tou menn, ka bab la two, nèg, fanm yo ka wè bab la yo ka. Se vre wi ti papa, sa son tèt chaje menn, fò w ta koupe bab sa wi patnè. Alò vle di m pou m retire bab? Non monchè, fò w ta retire l. Retire bab yo pou wè. Fò w ta retire l. Kòman? Ban m retire bab la. A men retire l pou wè. Fò ta retire bab la. Mwen panse medam yo renmen lè moun gen bon ti bab, gen bèl ti bagay sa yo, pou y ap redi konsa. Y ap redi. Paske w pa genyen an wi. Donk ou pa di pa retire l. Wè. Ey, ban m ban nou. Ki bon monchè, mwen tankou mwen, monchè, pa fè sa. Mesye, ban m ban nou blag. Ban m ban nou blag, mesye. Ban m ban nou blag. Gade, e lòt jou m pral Babalo. Lè m rive, men kote m, e ou konnen m pa gen kay. Men se kay yon sè yo ban m pou m fè ladesant. Kounye a lè m rive, yon pastè avèk yon dyak parèt lakay la. Kounye a menm kote nèg yo vini, m wè nèg yo chita, m wè yo ba yo chèz, nèg yo chita. M wè sèvant lan ay fè kafe. M di konsa, kiyès k ap fè kafe sa? Epoutan se pou pastè avèk dyak la y ay fè kafe a. Kounye a, men pastè a Pastè a byen pase. Wi, genlè pastè a byen pase. Bon, pa byen pase monchè. Kounye a, men sèvitè a fè yon kafe ki cho pot ba pastè a. Kounye a lè li rive, li mete yon kafe nan yon gode, ou konn gode cho Ayiti yo, yon pakèt gode lè w bwè kafe a cho ou pa ka kenbe l menm. Men pastè a pa konn sa, li menm li gen yon gangwi konn kafe a se frèt li frèt, li pa konn anyen. Pastè a menm, Li pote boure. Api pastè a m wè met tèt li atè konsa. M wè dlo ap sot nan je pastè a. Dlo, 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 dlo. Men m ta pral mande pastè a kisa l gen, men se entelijan. Li di, li ta di, pastè kisa w genyen? Pastè a di, ay, chak tan m chonje lè Jezi Kris te mouri, m tonbe kriye. Api, men dyak la pa konn sa k pou li. Kounye a yo pot kafe ba dyak la ba li. Dyak la menm lay tout tan. Dyak la menm, li bwè. Kounye a dyak la menm met tèt li atè konsa l ap kriye. Kriye, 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 kriye. Lè pastè a di konsa, Dyak, se pa w ap kriye tou. Dyak la di, en, ou konn se sèl pou ou Jezi Kris te mouri.